Èske m te fè n tande bagay sa? M te fè n tande l, Morvan ki t ap pale de mwen, moun k ap di m bagay, pa pale de bagay sa yo. Ou konprann? Nèg yo konstwi tèt yo sou do m. Ou konprann? Nèg yo konstwi tèt yo sou do m. Jodi a moun ap vin di m pou m pa pale de sa. Ah, fout radòt wa. Ou tande m ap bay kòb, ou vin dèyè kòb tou moun sal. Vin ap ekri bagay pou m ka pale de ou. Mwen jou tande m mouri e fèt w ap fè. Moun sal. Vin anba bagay la, vin ap pale. Ban m kòmanse moute. Lajan l tande m ap bay wi. Li pran pòz vin ap joure tou pou m ka ba l, pou m ka di ou menm, ou byen pale m ap ba w kòb. W ap dòmi konsa. Moun sal. Sal. Tout moun ki moute fèmen mikwo. Tout moun ki moute, tout moun ki moute fèmen mikwo. Tout moun ki moute fèmen mikwo. Ta, fèmen mikwo frè m talè. Fèmen mikwo m ap pran. Tande, kès ke de BK Luciano a? Sa Luciano. BK Luciano, ann ale. M pa menm konn moun m ap pran yo menm. Sèlman m ap moute moun, epi nou pral bagay. Lè m di m ap moute moun nan, fò n byen konprann li, frè m. E pa sa, pa sa m ye. Bon, a pa gen blan anba bagay mwen an la, frè m. Ah, blan an la menm pa m nan. Bon, sa gen la anba live la, pa gen blan anba live la. Gen blan, gen chinwa, gen jòn, gen oranj, tout moun anba live la. Ok. Men, nou pral pale talè. Tann mwen m ap fin moute moun yo, epi nou pral pale. E nou konn sa l ye deja anba live mwen an, se respè pou youn pou lòt. Whatever kesyon yon moun poze m nan, m ap reponn li. Ok. Nou la, tout moun konnen live la se respè youn pou lòt. Whatever kesyon yon moun poze m la, m ap reponn li. Ok. E m pa nan Loubenson ale, ou se premye moun ki te moute. Loubenson ale, ou gen 2 kesyon paske fò m pran tout moun. Ann ale. Monchè, Babe, e pa kesyon m gen non. M konnen w trè byen. Ou konn ki bò m konnen w? Dèlma 4. M se neve, m se neve Kal. E la m ye la e. Mwen ant Dèlma 4 e Dèlma 4 la, e lakay mwen m ye. Mwen menm tout tan m ap goumen avèk moun pou ou, moun k ap rele w gang yo, m di bon, gad konn Barbecue Dèlma 4, se pa, Barbecue pa gang, pa gang, li t ap, li jis ap pwoteje, pwoteje, pwoteje Loubens, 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 ban m di w yon bagay. E rann frè w yon sèvis. Lè moun di m gang, m pa vle w nan diskisyon a moun ni nan joure a moun paske yo di m gang. Ou konn poukisa? E m gen 9, m gen 9 vòlè, m gen 9 vòlè kòm prezidan m, 9 gang. Laprèv an è byen grand, men yo mande pou arete 3 nan yo pou vòlè. M gon premye minis, se la fanmi Clinton ki voye l ann Ayiti. Menm pa, menm kat idantifikasyon ayisyen l pa genyen. Ayiti, m gon direktè jeneral polis se Washington li sòti yo vin mete l. La se ameriken ki mete l. M gen Nesmy Maniga ki chèf kabinè e Garry Conille ki te minis edikasyon nasyonal ki vòlè yon pakèt kòb sou Ariel Henry. Yon peyi pa ka e gang ki ladan l, vòlè, minis vòlè, direktè vòlè, yon ekip vòlè. Epi kounye a paske yon nèg rele m gang ou pral nan diskisyon avè l. Bon e gang mwen ye menm. E paske m gang ki fè nou pè monchè, nou e gang parèy nou. Ou wè depi moun nan pa gang parèy yo, yo pa pè l. Ann ale, ann pa e e fin elabore m ka pran lòt moun frè m cheri. Wi paske m sonje epòk, epòk Alix, ou sonje Alix, polisye Alix ansanm avè w. M sonje tout nèg yo nèt. Ok, te gon dezòd ki ta pral fèt, lè sa w te di nèg yo konn sa k pase, n ap rete lòt bò a kaka nou an, nou p ap vin la avè l non. Yon bagay konsa l ye. Ou wè sa m ap di w la, moun yo pa konn sa y ap pale, yo jis ap di nenpòt bagay, mwen se sa k fè m toujou yon diskisyon, m di, m konn, m konn, se Jimmy m te konnen, m pa t konn Barbecue, Jimmy m te konnen. Barbecue rèd. E Jimmy m te konnen. E nève kalme Barbie. Loubens, mèsi anpil frè m ou patisipe live la e pou ou li ye menn, ou ka tounen lè w vle e moun kay ou ye. Pa gen pwoblèm zanmi m. Enben ok frè m. Anfòm. E ann ale, e ban m wè, ann di Brutus ann ale pou m ka pran Luciano. Yeah, yeah, sa gen la, m w ap tande m? Yeah, m ap tande w wi frè m. Ok, Babe, e bon m ka di ou son pèsonaj ki trè koni menn, e ou se youn nan moun tou, m pa ka di ki yon moralis non men ase souvan lè m ap tande w, e lojikman ou son moun ki fò menn. Bro, ban m di w sa menn, son bagay mwen toujou tande, tout mesye ki ame yo di e y ap goumen pou pèp, men nèg yo toujou di w nou la pou nou defann popilasyon an, so e nou la pou nou pote sipò nou. E byen avan sa te konn fèt, men nèg yo te konn fè sosyal, men. Men Babe, m pa konn si w ap konstate bagay lan vire bro. Poukisa nou di n ap goumen pou pèp lan epi ase souvan se pèp lan ki toujou viktim, men? Andy, ban m di w yon bagay. M mèt fè, m mèt fè rès ane a m ap fè live kesyon sa chak swa yo pa janm pa poze m li. E repons yo p ap chanje, repons yo ap toujou rete menm. O debi, lè oligak yo, lè oligak yo avèk polisye met zam nan geto yo, yo te bay nèg yo aksè pou yo fè tout kalite zak ki genyen sou popilasyon an, yon fason pou destabilize gouvènman an, pou te moutre ke Jovenel Moïse pa bon. W ap sonje alepòk kidnaping nan an vòg nan peyi an, e ke nèg yo te bay nèg yo aksè pou te fè l. Nan fè kidnaping, fè kidnaping, mesye ki vin ap fè kidnaping yo vin pran gou ladan l. E Vitelòm, Dieu merci est encore vivant, li rakonte kòman nèg li kreye Fantom 509 a nèg yo, men kiyès, men kiyès ki te konn avè l. M sonje sa, m sonje sa. Nèg sa yo kounye a vin gen sètèn otonomi nan men yo. Yo vin pa ka pran lòd nan men politisyen sa yo, politisyen sa yo vin pa gen kontwòl yo. Ok? Men, nèg yo te gen zam nan men yo pa t gen ideyoloji. Paske se te mwen gen zam nan men m, mesye nou mèt vòlè, nou mèt fè kidnaping, nou mèt boule biznis moun, nou mèt kraze brize. Sèl sa nou bezwen, nou bezwen montre kominote entènasyonal la, Jovenel Moïse pa bon pou yo ka vin chèche l. Aprè sa, lè Jovenel ale, tout bagay sa yo m ap fè nou kanpe. E poutèt sa w wè Steven Benoît, e madam Steven Benoît. M pa konn si w sonje madam Steven Benoît. M konn fè likè a. M konn fè likè. Ok. W ap sonje madam Steven Benoît te di e ke depi Jovenel ale aprè 3 jou peyi a ap frèt. Ni chyen yo bay pou André Michel la tou te di sa. Ni chyen pou André Michel la te di sa. W ap sonje Zoukoutap ki rele André Michel la te di Jovenel Moïse pa kapab, nou menm nou kapab. Depi Jovenel ale peyi a ap nòmal. Sonje Don Kato, Bayakou te di e ke e Jovenel ki met kidnaping nan, kou Jovenel pa la tout bagay ap rezoud. Ok frè m, paske sa k fè yo te kwè nan tèt yo konsa, se paske yo konnen yn fwa ke Jovenel t ale, Se yo menm ki kreye Vitelòm, se yo menm ki kreye Lanmò 100 jou, se yo menm ki kreye Jeff Canaan. Yo panse yn fwa ke Jovenel ale, yo gen kontwòl mesye sa yo, yo t ap annik rele mesye yo epi yo ba yo lòd. Vwala ke mesye yo gentan, yo nan yo gen bèl lajan. E Babekyou k pòv tout. Ou gade wè, tout ou vwè m ap ouvè mouda m, m ap pale la. Wè, an matyè ekonomik gwo van ti lapli. Ok. Ann di, ann di m pa konesan. Tande wi, nèg yo fin gen lajan nan men yo. Kounye a yo pèdi kontwòl nèg yo. Kòm lè yo te mande pou fòs etranjè a vini, e te pou Jenèf, paske e Jenèf ki pa t ap travay pou yo, yo panse yo ta pral fè fòs la vini, yo ta pral met tèt yo a gwoup ame sa pou kraze Jenèf. Epi Dye mèsi, gon nèg yo rele Jean Jacques Dessalines ki danse nan tèt on nèg ki rele Jimmy Cherizier, ki danse nan tèt on nèg yo rele Ti Lapli, ki danse nan tèt on nèg yo rele Krisla, ki danse nan tèt yo rele on nèg yo rele Izo, epi ki chwazi, ki danse nan tèt on nèg yo rele Jeff Kanaran, epi ki chwazi kreye on mouvman ki rele An nou viv ansanm pou bal pa tire antre nou ankò. Bagay sa vin deranje nèg yo. Kòm kounye a nèg yo pa t gen ideyoloji, Se te fè kidnaping, kraze brize, kounye a lè viv ansanm vin kreye, nou apèn ap konstwi yon ideyoloji la pou n moutre nèg yo, nou pa ka ap tiye pèp la, nou pa ka ap kidnape pèp la, nou pa ka ap vyole pèp la. Men pa kont sistèm k anfas nou an pwisan. Pa egzanp, depi w poze m kesyon sa, e egzanp pon sonde w pral vin avè m. Mouvman Bwa Kale sa. M ap plede repete nou, nou tout Ayisyen ki konsekan, ki responsab. Depi nou pa kanpe sou bagay Bwa Kale sa, l ap debouche dwat sou bagay ki rele gè sivil. Paske rezon, gon gwoup nèg ki gen zam nan men yo. Gon gwoup nèg ki gon ekip pèp k ap viv kote yo, e ke vagabon m sot ap site non la yo, fè kwè moun yo se bandi, se gang. Moun sa yo, lè yo kouri kite ba Dèlma, y al ret anlè Dèlma, nou tiye yo pou bandi. Lè yo kouri al Miragwàn, nou fè Miskaden touye yo, sou pretèks se bandi k vin kache. Kounye a moun sa yo deside pou yo ret mouri nan katye kote yo ye an. E nou menm nou gen zam, nou pap ka kite moun vin fè masak sou moun sa yo. N ap ba yo manchèt, n ap ba yo baton tou. Depi yo pa kanpe sou bagay Bwa Kale a, ap toujou gen pon sonde. E swadizan sa nou rele otodefans yo, yèswa nan live mwen an, m te pase yon vòy ti mepri, kote ke nèg yo, nèg yo met pòs peyaj. Tandike lè se nèg koalisyon yo ki met pòs peyaj, moun pa plenyen, lè se nèg Savyen tout moun plenyen. Jodi a, lapolis, lame pa dwe nan paspouki. Depi moun nan se sivil li ye, li gen zam nan men l, li tout moun dwe gen menm tretman. Nou pa ka pran yon gwoup nèg nou met avè nou sou pretèks nou di ke nou ap fè batay e ke kont bandi. Sa se yon gè sivil l ap mennen. Pran dezyèm kesyon, m ka pran Luciano. Ok, dezyèm kesyon bro la ap gen 2 volè man. M espere w wè jan w dekòtike sa a man. Bon, sa m di w se yon nèg ki trè eksplisit. So, m t ap renmen w dekòtike l konsa pou mwen. E kesyon kisa li ye? Èske nou ap kite vre? Èske nou ap kite vre? Paske bon m di n mesye, ou gen dwa pa konprann sa man. Peyi an e nan men nou li ye. Cette histoire de gouvernement bullshit. Mesye, èske n ap kite yo fè nou kraze pwòp peyi nou epi pou vòlè vin antre? Paske m trete moun sa yo kòm vòlè. Si w wè chyen kòm dominiken gen dwa oze ap ofri nou èd pandan yo pa ka menm ede tèt nou, tèt yo. Ou konprann? Bay fòs, m gentan konprann kote w prale a. Ban m tou di w sa. Pa gen okenn dominiken. E moun ki moute a fèmen mikwo a sinon m ap oblije voye w ale. Moun ki moute a fèmen mikwo a. Moun ki moute a fèmen mikwo a oubyen m ap oblije voye w ale. Chid kisa Chidnal Chidnal fèmen mikwo a. Bon m esplike w yon bagay frè m. E Jodi an, fòk yon nèg ki gen zam nan men w ta sòt anpil. E m pa konn si w te anba live la nan kòmansman, lè m t ap di nèg yo, jodi a gen yon konplo k fèt pou nou youn touye lòt. Etazini, Kanada, Lafrans ap tann nèg a zam fè yon masak sou popilasyon an pou yo lè y ap vin okipe peyi a de fason dirèk. Jodi a yo met ti Kenya, ti Salvadò, yo met moun sa yo devan pou lè yo pral vini. E ke pou yo ka jistifye sa yap fè a. Al gad konbyen kòb yo bay pou sekirite pou Ikrèn defann tèt li. Epi al gad kisa yo ba nou. Sa yon gwo bagay ou di la menn. Al gad sa yo bay, tann ale, tann ale. Se kaka menn. Al gad sa yo bay an Ikrèn. Men menm, mwen pale anpil a nèg Savyen yo. Ou wè moun kap kouri rimè la, tout moun pou sonde mèt tounen lakay yo. Men a kondisyon pa al atake nèg yo. Depi al atake nèg yo, nèg yo ap goumen. Ou wè mwen menm, nèg yo kouri dèyè m pou m pa pase foto yo. Lè m di yon bagay m t ap bay prèv kantite zam nèg yo genyen k antre la pandan pandan aksyon an pase a, kantite zam yo voye vann nèg yo. Jodi a, èske m ka bay pèp la manti pandan moun ki sanble m ap mouri? Mwen menm mwen di peyi a bezwen lapè, mwen di peyi a bezwen yon dyalòg. Kounye a nèg kap fè politik a peyi a, nèg ki gen enterè pou fè ameriken pran peyi a, yap fè moun kwè ke se Babekyou, se nèg viv ansanm kap travay pou ameriken. Men banm di w yon bagay frè m, ou mèt kwè m wi, Ayiti abitye fè istwa deja, nou goumen kont lame Napoléon. Nenpòt moun ki sòti pou l vin mete nou nan esklavaj la nap goumen avè w. E sa l dwe ye mesye. Paske mwen menm, mwen si vwa m gen dwa twò piti. Jodi a nap devlope ideyoloji. Pou sa k rive Pon Sonde a pa rive ankò. E l rive nan yon lè kote n ap kominike a pèp la, kote n ap eseye ouvè je pèp la pou mòd bagay sa yo pa repete. Ayayay. Pandan n ap ouvè je pèp la, pou mòd bagay. Wè sa k rive a frè m? Li fè m mal anpil. Men m pral di w bagay la pou moun pa di m asasen, kriminèl, mwen prefere pa pale de bagay sa. Ou konn poukisa menn? Mwen pale avèk Luckson vire tounen. Mwen pale avèk. M pale a Luckson, mwen pale avèk Meyè, mwen an kominikasyon avèk yo. M pase voice Luckson nan yè. Èske w tande kot Luckson di, m pase voice Luckson nan. Èske w tande kot Luckson, ou tande kot Luckson di, Babekyou, depi lè w fin pale ou di nou ou pa vle kidnaping nan, nou kanpe sou bagay sa. Èske w tande voice la? Wi m tande, m toujou nan live yo. Ok. M gen dwa pa monte men m toujou la. Mwen menm, mwen se nèg k ap di nèg yo, jodi a batay pa nou an. Ou pa ka ap goumen pou moun Pon Sonde epi moun Pon Sonde ap mouri. Men, yo vin nan yon bagay ki rele Bwa Kale, nèg yo pran ti malere malerèz, yo ap itilize yo kont pwòp moun ki sanble yo. Menm nèg koalisyon yo ap fè kòb yo, nèg yo ap tiye moun Savyen, y ap tiye moun Ti Rivyè, pandansetan n ap vann nèg yo zam, n ap vann yo bal, yo gen kòb nan men yo, ou panse yo ta pral kanpe gade yo, kounye a e pa ti malere malerèz yo k mouri? Tout jounalis ki t ap pouse dife yo, e pa bouda yo krache, yo kache? Gon nèg ki rele Bekonn, e li ki te chèf brigad la Pon Sonde. Li menm ki chèf brigad, li k toujou bloke. Misye tèlman kouri, li rive Senmak l ap kouri toujou wi. Li kite pèp la dèyè wi. E li rive Senmak, li pa ret nan bò kot meyè ka rive sou li a. E sou bò Monbri an l kanpe. E tandike li te pran yon vye manchèt, li pran pèp la kanpe dèyè l, manti. M pase yon voice Ti Mepri kot nèg yo ap fouye pwòp moun Ti Mepri. Jodi a, jodi a, e pou sosyete sivil Latibonit lan, e pou notab Latibonit. Kòm e Latibonit ki gen bagay la k pase la, m ap pran l pa egzanp. E pou sosyete sivil Latibonit lan, e pou notab Latibonit. Se pou e pou vodouyizan, pwotestan, katolik, masonlòj, e pou tout moun ki nan Latibonit chwazi nou fon sèl e ke nou met tèt nou ansanm, jan w wè moun sa ekri anba live la, nou bouke. Mwen bouke ap plede pale de mò nan peyi m. Mwen bouke ap plede e vini bay moun eksplikasyon de sa k ap pase. Jodi a fò n atake enmi nou an nou poko janm ka atake. E enmi an pa egare tou e sa k fè l met tout sa. Antouka frè m, mwen swete w konprann mwen, live la e pou ou kòm ou toujou anba l. E n ap toujou kontinye pale, n ap bat pou n pran plis moun ke posib li 11 è. E demen swa m ap live pa rapò avèk Chris ap live. Mwen menm m pa pral oubyen si m ta fè live m ap fè l aprè live pa Chris la fini. Men m panse si Chris fin live m pa gen enterè live ankò. E m panse mwen m ap la pou dimanch. Live la pou ou ka vin anba l lè w vle frè m. Enben ok pa gen pwoblèm. Sof ke mesye silvouplè prepare tèren an paske dominiken pral voye twòp ayisyen vin la. M pa ta renmen pou yo vin la pou se nan kouri Lè sa, lè sa, lè sa l pral bon nèt. Pito tout moun tounen lakay yo. Nou pa tap janm al Sendomeng chyen sa nou pa tap al viv lakay yo. On nasyon chyen konsa menn. Pa gen pwoblèm. E Luciano ann ale kòman ou ye? Ok, e Barbecue mwen m pa swiv tout live la, so m pa konnen si ou reponn nan kesyon sa yo deja men banm depoze m gen 2 kesyon pou ou. Daprè ou menm, nan estrateji pa w la, nan konbyen tan peyi ap relax? Nan konbyen tan m ap ka tounen Pòtoprens, m ap chill nan lari jan m te konn ap fè l la? De 1. De 2. Ou konn sa w ap fè pou mwen Luciano? Ban m yon ti tan pou mwen poze kesyon pou m pa bliye. Non, non, ban m yon ti tan tou piti. E pa bagay k ap pran tan. Tan pou vin Pòtoprens.